GLC 300. Nan videyo sa m pral montre nou kijan nou ka retire limyè kawoutchou sa ke n ap gade la. Ok. The tire line. I don't know if you see it. You should see it. The tire line. Sa se yon GLC 300. Ane a se 2023, 2024. So, kijan nou ka retire limyè kawoutchou sa? Gen plizyè rezon ki ka koz sa. Swa kawoutchou a, swa ou chanje yon kawoutchou oubyen yon kawoutchou ki pa t gen van, epi ou met van ladan l. Yeah, so kounya la n ap bezwen retire limyè a. Premyèman, nan bò goch volan, ok. N ap peze ti kay la. Lè n peze ti kay la, n ap chache sèvis. Lè nou rive nan sèvis, n ap peze ok. Kounya la, ou wè tire pressure la. So, n ap peze ok ankò. Epi n ale nan kwen an la, tire pressure, ou peze ok ladan. Epi ou ale nan yes la la, ok. Epi ou ok. Tire pressure monitor restarted. So, ou ka wè kounya la, limyè a ale. Ok.